Gade. Pull up sou mwen non. Mwen rele w di pull up sou mwen. Kòman pou m rele w ankò cheri? M ka ede w silvouplè? E di m bonswa. Jan w te di m nan, m pa t wè rezon pou m di w bonswa non. Ok, twòp pale anpil, bonswa. Bonswa. M panse m di w li deja wi. Ebyen se reponn mwen di w. Sa w gon cho konsa? Ou menm k ap koze avè m oubyen mwen menm? Dayè cheri ou konnen gwo jodi fèt bay sa yo m jis bezwen lè pou m fonksyone. Ay fout! Mwen ap pale a manzè, manzè ap fè. Kiyès ki manzè a? Yo baby, pa chèche de mèt nan sa. Ay fout, m panse w bagay serye Yo, yo, oh. Pa fè m bagay. Kaka. Li lè di yon bagay ap fè maka. On nèg byen poze. M ba misye pou leve men sou mwen, fò remèt li kalòt la. Yo, yo, yo. Kòman w fè m tande w leve men sou tifi a menm? Li e mwen k ap pase li. Ki dwa baz? Ki moun ki ba w dwa sa? Egzakteman, m gen bagay mwen pou m fonksyone Ki moun ki ba w dwa sa baz? Manzè fè m bliye menn. Poze w tande menn. Bagay fè m bliye tout bagay menn. Men afè m la pou m fonksyone menn. Ou wè sa m bay fò remèt misye kalòt. Non, m p ap remèt li. Oh, bagay ap goumen. Gade, ou mèt ayite mwen lakay. Blag nèg la pa avè w, yo kolòn. Sa move la baby. On kalòt li ban mwen. Yo kolòn. Lady twòp di nan tèt mwen. Ah, ayite mwen lakay, jwèt nèg la pa avè w men. Distrè tou men. Mwen m distrè men. Nou wap fè jwèt. Li pa ka fè jwèt non. Nou nan ti kalòt. Bay sa. Mwen ba li lafòs menm non, blo. Ah, menm nou te bay fòs. Baba!